Bonjou, bonswa tout abòne mwen yo, sa depan de lè ke nou pral gade videyo sa. Ou menm ki pral tonbe sou chanèl la pou la premyè fwa, n ap di ou byenveni ou sou chanèl Widoo L'Haïtienne. E sou chanèl sa, n ap jwenn anpil resèt ayisyen avèk lòt resèt ankò. Jis avan ke mwen kòmanse, m ap mande ou menm ki pral tonbe sou videyo sa pou la premyè fwa, pa bliye abòne pou nou kapab ede m avanse avèk chanèl la. E pa bliye a chak fwa nou fin abòne, toujou peze klòch de notifikasyon an pou lè mwen lage yon nouvèl videyo, pou YouTube ka voye notifikasyon an ban nou ke mwen lage yon nouvèl videyo. Jis avan ke mwen kòmanse, m ap salye 5 premye moun sa yo ki te premye kòmante nan dènye videyo ke mwen te lage a. Mwen gen Successful Soumens, Prière Dieu Veus, mwen gen Erline Lizer, L'éternel est grand, mwen gen Manon Tito. Manon Tito se manm chanèl la ke li ye. E moun sa yo ki pase sou ti tren an, se moun sa yo gras avè yo ki fè chanèl la ap avanse pou pi devan. Mwen remèsye nou, yon remèsiman espesyal pou nou. E mèsi avèk nou tout ki toujou sipòte m, ki toujou like, ki toujou kòmante e ki toujou pataje videyo a. Yon gran, gran mèsi. Pou kòmanse avèk resèt lan, kisa nou ap bezwen? Mwen genyen ble, e mwen genyen diri, e mwen genyen ankò sosis, e n ap jwenn ke mwen genyen kawòt, e la mwen genyen krevèt. Se avèk engredyan prensipal sa yo ke mwen pral prepare dine mwen an. E la nou wè mwen mete l nan yon resipyan e mwen fè melanj lan. Mwen triye ble, mwen triye ble m nan deja, mwen vannen li pou m te kapab retire ti fen ki ladan yo, paske nou konnen ble se yon bagay ki gen yon ekip ti fen avèk yon ekip ti pay ladan. Mwen te vannen li pou m te kapab retire yo. Epi mwen te triye diri mwen an tou. E la mwen vini, mwen ajoute chodyè mwen sou dife, epi mwen ajoute lwil ladan. E apre mwen fin ajoute lwil la, mes amours, mwen ajoute sosis mwen an. Mwen te gentan lave sosis mwen an deja avèk sitwon. Ou kapab lave l avèk vinèg tou. Epi mwen dekoupe li, epi mwen vini, mwen ajoute l. Kounye a, m ap fri sosis mwen an byen fri. La, jan nou ap gade la, nou wè sosis mwen an kòmanse pran yon bèl koulè. Epi apre sosis lan fin fri, mes amours, m ap retire sosis lan nan chodyè a. E se si m ap itilize menm chodyè sa pou m kapab fri krevèt mwen an. Kounye a, nou pral poze m kesyon, lè mwen fin retire sosis la, kisa mwen pral fè avèk sosis sa? Ebyen, n ap swiv ansanm avèk mwen pou nou ka wè tout pwosesis sa ke m ap fè avèk sosis epi krevèt mwen an. Paske nou pral di, nou wè mwen gen diri, mwen gen kawòt, mwen gen ble, kisa mwen pral fè? Ebyen, n ap swiv mes amours, paske nou konnen nou menm fi, nou toujou renmen kreye de bagay. E se si pafwa ou konn ap chèche nan kay la kisa pou ta fè, swa ou pa t gentan fè makèt, epi ou leve, ou di konsa, kisa ou ta fè anvan w pati, ou pa menm wè kisa pou fè. Epi ou sonje ou te gen ti rès sa yo ki te rete, paske nou konnen nou toujou renmen gen yon ti rès, epi nou ale nou pran ti rès sa yo ke nou te gen an, nou konbine yo ansanm, nou fè yon dine pou fanmiy lan, y ap vrèman kontan, y ap vrèman apresye sa, paske yo wè yo pa fè jounen an konsa. Epi la, mes amours, mwen fin fri sosis lan, mwen retire li, epi nou wè mwen ajoute krevèt lan nan chodyè a pou m kapab fri l. La, jan nou wè a, krevèt mwen an te deja epise deja, epi mwen ajoute li, epi m ap fè li fri. Jan n ap gade la, nou wè krevèt mwen an kòmanse pran yon bèl koulè, m ap kite li pran yon bèl koulè, epi apre sa, m ap retire krevèt mwen an. Ann swiv avèk mwen. La mwen fin retire krevèt lan, kounye a sa mwen pral fè, mwen pa pral lave chodyè a. M ap itilize menm chodyè sa e m ap ajoute epis ladan. Pa bliye mwen toujou di nou nan chak videyo ke mwen fè, si nou wè epis mwen konsa, se paske mwen konsève li nan konjelatè. Se pou rezon sa ki fè nou wè l konsa, m annik retire l, mwen koupe yon mòso epi mwen ajoute li nan chodyè a. Epi mwen fè epis mwen fri. Apre sa, mwen vini, mwen ajoute onyon nan chodyè mwen an. Lè mwen fin ajoute onyon an, kounye a sa mwen pral fè? Mwen ajoute kawòt ke mwen te genyen. Mwen te genyen 2 grenn kawòt. Mwen kale kawòt la epi Mwen dekoupe li nan fason sa epi mwen pase li nan chodyè a, mwen pral kouvri li pandan 2 minit. Apre sa, mwen pral ajoute ten avèk pèsi ladan e apre pou m kapab ajoute dlo. Epi la, mwen vini ladan ni, mwen ajoute piman avèk jiwòf, epi mwen ajoute piman pike, mwen ajoute ten avèk pèsi, mwen ajoute magi, mwen gen yon ti mòso pwavon, mwen ajoute li ladan. Epi kounya la, mwen pral ajoute dlo ladan. E se la ke nou pral wè kisa mwen pral fè avèk li, avèk diri ke mwen te melanje a. Kounya mwen ajoute dlo an, mwen pap ajoute sèl, m ap tann dlo an fin bouyi pou m kapab ajoute sèl ladan. La dlo mwen an bouyi, kounya m ap goute li pou m wè si li manke sèl, m ap ajoute yon ti sèl tou piti paske nou konnen sèl pa bon pou sante nou, fò nou pa manje twòp sèl. Epi mwen ajoute yon ti sèl tou piti ladan, epi la mwen vini, mwen ajoute ble m nan mwen te genyen an, ble melanje avèk diri m nan. Mwen ajoute li, epi apre sa, m ap itilize yon ti pwav nwa, yon ti bè, epi m ap pase kiyè ladan. Apre sa, m ap kouvri li pou ble m nan kapab bouyi pou sèch dlo a. Apre sa, nou pral wè rès pwosesis lan. Epi mwen pral ajoute bè ladan avèk pwav. Epi la nou wè m ap mete pwav la, apre sa pou m kapab ajoute yon ti bè. Epi mwen pral kouvri li pou li kapab bouyi, mes amours. Epi la, li fin seche, kounya sa mwen fè la, nou wè ke mwen ajoute krevèt la avèk sosis lan ke mwen te fri a. Se la ke mwen ajoute krevèt la. Nou wè mwen retire piman an pou li pa kraze nan manje a. Epi, mes amours, se konsa videyo a te ye, mes amours. Pafwa ou konn leve ou pa wè sa pou fè pou fanmiy lan. Epi ou di, ah, m pa santi m ka al pran bis oubyen m pa santi m ka kondwi pou m al nan makèt la oubyen pou m al nan mache a, kote ke ou ka jwenn bagay pou fè manje. Ou jis te gen de ti rès sa yo, paske nou toujou renmen gen yon ti rès diri, yon ti rès nan chak bagay yo, menm si yo pa anpil. Epi ou gen ti ble a, ou gen yon ti diri, ou jis konbine yo ansanm, epi w ap bay fanmiy lan manje pandan jounen an. E se si, mes amours, nou mèt al eseye resèt sa, apre sa n a vin ban m repons nan yon kòmantè. Li vrèman bon, li vrèman gou, mes amours. Al eseye li epi n a vin ban m rezilta nan yon kòmantè. E men rezilta final la, mes amours, manje mwen an prè, li te pase 20 minit toufe, epi se konsa rezilta final la te ye. Yon vè ji kawòt akote li, epi yon de tranch zaboka, epi mete kèlke grenn krevèt avèk bout sosis sou li. Epi se rezilta final la, fanmiy lan ap vrèman apresye manje sa. Nou mèt al eseye li, epi n a vin ban m repons nan yon kòmantè. E se la ke mwen pral mete fen nan videyo a. E pa bliye abòne. A chak fwa ou fin abòne, peze ti klòch la, retire l sou pèsonalize, mete l sou tout, konsa chak fwa ke mwen lage yon nouvèl videyo, pou YouTube ka voye yon notifikasyon ba ou ke mwen lage yon nouvèl videyo. Konsa, w ap gen chans nan videyo ki pral vini an pou kapab fè pati de 5 premye moun sa yo ki pral kòmante, e n ap tande non nou site nan pwochen videyo k ap gen pou vini. E a byento pou yon lòt nouvèl videyo.